Ki nan tè nou ye? What's up, bro, man? Follow, man. Yo, pa yon lajan sou la, man. Bro, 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 bro. Sa gen? Bro, ban mwen sou la. Se misye a fò m al vanje m kanmenm. Gade, yon nèg mwen konnen depi byen lontan men misye mouri la kounye a. Fò m al vanje m. Yon nèg. Bon non frè. Sa m di w depi w ap achte bagay sa menm fò w toujou pran sant yo menm. Wè m wè depi w fè erè sa ankò baz sa bon mwen avè w non. Non m pwomèt ou pwochèn fwa bòs sa pa menm fache non avè w. Sa k gen la menm mesye? Mesye sa k gen la, yon nouvèl m pot pou nou la. Ki nouvèl ou gen la? Mesye, nou pa konn nèg yo la fèt mesye. Wi. Oh oh, nèg yo fizye misye wi frè m. Ki bò, ki bò? Oh oh, dèyè la mesye. Èske mesye èske nou kwè misye nan nouvèl sa mesye? M pa kwè, m pa kwè, m pa kwè, m pa kwè. Oh, se yon bon nouvèl, bon nouvèl mesye. Bon bagay mesye, bon bagay. Bon bagay vye bòs yo. Wè depi se bon bagay. Ouff! M gen lontan m pa wè Daphné, Daphné lage m nèt, m pa konprann yo menm. Tèlman sè m nan bagay tou, se kesyon de levanjil tout tan ap pede bay moun yo, m kwè medam sa yo pa renmen levanjil. Se èl ki fè yo pa vin la wi. Ouff. Mesye men men vanje map vanje. Ki sòt de vanjans wap fè menm? Nèg la ka ou menm pa konn pou nou. Baz mwen menm fisye. Nap fann tèt nèg la monchè. Mwen map fann tèt misye. Non pa bay sa monchè. Ou nap fann tèt nèg la monchè. Kèt mesye, misye gate zam la. Ou fin di yon bagay kounya. Kèt men, se gate zam la wi men. Neve mesye. Kèt men. Se kiyès? Daphné. Oh, Daphné! Limena sa resi sonje. Oh, Daphné! Daphné, kòman w ye? M la, gad jan m fin bèl. Oh! Kòman w menm? Ah, ou konnen m la, m poze m. Kòman w ye menm? Antre non pitit. Ah, vini, vini, vini. Vini chita. Chita non. Ki bon vant voye w la, mezanmi? Dat m pa wè w. Se yon pitit ba se vin ba nou. Men sa m konnen depi gon bagay ou pa fè m konnen. Ou konnen mwen crazy. Hey! M ap fiziye w men. Kote nèg yo te di yo mesye mwen menm? Ki bò? La? Kot nèg yo fè la? Kot nèg yo fè la? Mesye, wè sa m te di a menm. Si se pa mache pou granmesi non men. Wè misye mache pou granmesi men. Sa m di an men. Antanke chèf men. Wè mesye. Sa k mache la, frè? Sa k mache pou jiska vin nèg yo. Sa pa gen pwoblèm. Bòs la. Yeah, yeah. Mwen menm, tout sa k gen mwen, m fè mwen menm. Mwen m ba di sa deja. M ba di yo ki bèk la. Ouvè kò men. Pa bezwen pè mesye. N ap pran w, n ap pran w mesye. Wale bèlè di ap pran w mesye. Mesye pitit. Hey! Ou konnen m pa ka pa la. Ou konnen lè nou se pitit bay moun konsa, ou pa ka pa la. Wi. E m pa twò avè l swa. Swa pou mwen. Ah, ou konnen m t soti a Jonathan. Ah, Jonathan sa toujou la toujou. Kòman l te ye? Kòman nèg yo ye menm? Wi, yo byen, e bon yo. Ah, fou la men, ou konnen fò kale tèt yo deyò pou fò byen. Anfen, m genlè bwè l pou. Oh, li di. Wi, an pa de sa, an de José, m la bon machin yo a, wi. José, an pa nan moun konsa ankò. Depi yon moun fin ban mwen manti, premye fwa, l pa ban mwen lòt manti ankò. José fin ban m manti, m ta ret nan kò l ankò. He he. An pa de sa, an pa de sa. Tout tan ret nan levanjil, levanjil. Sè m nan, m prèske, si l pa vle fè sa ban mwen, fò m kite kay sa ba li. Paske tout tan se kesyon de levanjil, levanjil ap vle bay moun levanjil. Bouda mwen ap mache levanjil, men gade. Ou pa wè jan figi l prèske fin di, fin bagay, epi tout tan w mare tèt ou mare tèt. Mwen menm ki t ap dakò nan tout bagay sa yo. Bon, lè m te fè vin la, mwen te panse te grann wi. Non. yon esklav levanjil pitit, esklav Bondye. Hey! A wè sa Bondye sa fè pou li. Bon, dat m tande l ap pale m de Bondye, de Bondye la. Bon, li paske, ou menm gran grann li m pa kwè l ye konsa. Tout sou mare tèt, tout bagay. Mwen di yo, men ti tan m nan met bagay sa yo. Mwen menm, fò m met grèf, fò m abiye, fò m byen bèl. Mwen menm. Hey! Se pou sa m pa janm malere moun konsa. Eh, ou pa tande sa, ou pa tande lòt medam yo. Ou pa tande yo menm non. M pa wè yo menm. Bon, ou menm, menm, tan pandan m ap pale de ou la, m ap di m pa janm wè Daphnée. Lè m gade ou, wè sa non, ou renmen non. Ou konn sa fè m pa vin lakay ou. Sa w la tout tan, chak lè m vini, se yon bagay Bondye, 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 n ap tande pale. Pifò medam yo prèske di m yon sèl pawòl. M pa konn sa pou m fè, m a bout a sè m nan. E m oblije. Non men e sè w. Wi, e. Mwen pa gen nan lari a non menn. Depi lè m te fin fè mò m te di w la. Konnen. Kounya la e ba. Ti piti a. Yeah. M te fin jwenn iPhone sa m te di w la, gwo mak iPhone la, lè m lage l bagay sa yo. M jere l m fè yon ti bwas e m poze may mwen. Ou konnen m fè l nan rakèt. Ou konnen pou pèp la pa t gen kontwòl mwen, lè m pran l moun pa wè. Kounya la m se sote do kay vap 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 voup m lage m. Ou voye l anba. Yeah, m voye l anba pou moun pa kenbe m bagay sa yo. Epi, wè, si m te kanpe, nèg te ka gen kontwòl mwen bagay sa yo. Yo tire dèyè m wi apa. Sitou, bagay sa w tande ankò, bagay kidnaping nan. Nèg yo fin fè bagay sa, kounya men nèg yo ou konn badman toujou ap veye badman. Si nèg yo ta veye m yo kidnape m, fò m kidnape yo tou. Fò w kidnape yo tou mwen. Yeah, bagay la konsa li ye. Paske bagay la e dan pou dan, bagay la gen. Yo ap jere may mwen yon fason. Konnen bagay la e konsa li ye apa. Depi lè w fin tiye piti a menm, sa w regle menm? Konnen e kounya la m ap jere lòt bwas. Kounya la se avèk lòt bòs m ye kounya. M pa menm nèg yo ankò non apa. Oh oh, m avè nèg yo, nèg yo ta pran m mwen. M pa nèg yo. Ou ta tcheke m mwen. M pa nèg yo ankò, kounya e lòt kote m ye, m voye kò m. Pasi pala mwen, ou konprann? Kijan bòs sa rele menm? E bòs la, oh wi, bòs Valbux menm. M konn tande non sa wi. Yeah, ay se a misye m ye kounya, misye k ap jere bagay yo. Yo, sa k gen menm? M pap twò poste non apa, konnen bagay yo menm fò. W ap lage menm? Wi menn, oh. Konnen m gen bagay m pral jere pasi pala. Yeah, pa gen chalè non menn, m ap pull up. M ap ba w bri. Yeah. E sèl li ye ma, m oblije lè l ap pale konsa m pa okipe sa, si m te la m vire do m sou li. Enben, kite la Bondye la. Apre sa, kòman Daniel ye? Ah, li byen wi pitit. Se la aprann mwen nan pisin nan. Mwen menm genlè Jonathan m pral rele pou m ale avè l. Paske m poko wè, m pako wè kiyès. Ou konnen. Bon, kanmenm fòk sa rive pou m ale. Manman, kiyès m te ka ale la? An mwen, m te ka ale a José. Ah, José li menm nan tout tan li gon travay, yon travay de nwi, m al ladann li menm. José, Stanley, ah Stanley menm lage kò m nan kwen menm li lage kò m. Anmwey, kiyès ki te ka yon bò? Junior, ah Junior, ah genlè tout sa m voye yo pap ka bale non. Junior, Junior tout tan li nan aktivite l bagay, se la pou regle bagay biwo l. Kiyès m te ka pran ankò la? Junior, Junior. E Jonathan? Ah! Pitit gen lajan nan tanm de ka lè konn nèg la fanm la konnen mwen menm m renmen fè moun wè fò yo wè m fò yo wè m a yon ti jezi nan li gen lajan kòman l te ye ou konn a moun ki gen lajan fòm twò pa alò ou jan wè m renmen abiye la m renmen pou m fre m bagay m pou m grape e sa pou wè sa m site yo la m pa rap avè yo ou konn. Yo, sa k gen la menm? Poze frè. A ban m ba w men. A m poze nan baz mwen. Sa k gen men? A ou konnen. Ou pa poste pou kò w men. A ou konnen, mwen m pa wè lòt nèg yo men m rete pou kont mwen. Enben sa gen, n ap tou bon ti bagay sa. Enben chita nan mesye. Pa gen cho. Yeah, mwen pase la menm. Sa k regle menm mesye? Poze men. Mwen nou pa vin nan baz menm. A, ou konn kijan bagay la ye. Yeah, yeah. Sa k regle nan lari a menm mesye? Ann poze monchè. Mwen mesye, mwen depi avan la mesye. Chita nan baz mwen, menm yon kleren m pa ka bwè non mesye. Ou pale de kleren, nou menm menm yon bras ou pa ka jwenn non. Yon ti bòz m te bezwen wi la. Ti bòz la t ap bon vre mesye. Kanpe men. E ba ou pele bigi a. Abe ou. Ah, sa k gen. Ou va montre sa k gen kounya. Sa k gen, m pa fè anyen non mesye. Ou pa fè anyen? Wi. Abe a pati de jodi a, ou pa gen sa. Yes, man.